Ey, se mwen menm, Jezi. Pa sispann li. M ap mande w tanpri pou w pa vire paj la. Tanpri, ban m 2 minit epi kite m pale avè w. Pa vire do kite m silvouplè. Mwen bezwen pale avè w. Sèlman sa, pale avè w. Mwen pa anvi pale de peche ou fè, ni de tè zefè, ni sa ou fè ki mal, oubyen m kapab fè ou santi ke ou koupab. Mwen vle sèlman di w kòman ke mwen renmen w, e mwen vle pou w konnen sa tout bon. Mwen vle sèlman fè w wè ke an reyalite ou pa sèl. Mwen pa renmen wè w tris ni lè w fache avèk lavi a. Mwen swete pou w kapab viv ak kè kontan. Mwen pa lwen de ou. Ou pa janm sèl ou. E ni mwen pa vle pou w panse sa. E ni mwen pa vle pou w panse ke mwen lwen de ou. Mwen la bò kote ou. E si ou mande m pou m kapab antre nan kè w, mwen t ap pi prè ou toujou. Mwen vle pou w kapab fè lapè avè m. Ou konnen sa, pa vre? Mwen konnen w tankou pla men m. M konnen tout sa ou anvi kache moun k ap viv alantou de ou, ak tout sa ou menm menm ou vle rekonèt. M konnen tout panse w ak soufrans ou yo, tout pwoblèm ou, tout anvi ki nan kè w, tout rèv ke ou genyen ou ta renmen wè akonpli. M konnen ke ou jwenn anpil desepsyon nan lavi w. E poutèt sa, ou gen anpil enkyetid pou fiti ou. Mwen tèlman konsyan de ensekirite ou, ak tout moman yo ke ou pote lanbisyon de yon lòt moun, oubyen ou santi ou enferyè a yon lòt moun. Mwen konprann ke ou pa janm sa ke ou vle ye a, oubyen ou fè ou ankò ou di bagay ke annapre ou regrèt. Nan plizyè okazyon ou poze tèt ou kesyon sa ou di, Ou kwè gen yon moun ki enkyete l pou mwen? W ap mande nan kè w èske li egziste, pa vre? Mwen konprann batay sa w ap mennen anndan kè w la. M konnen ke anpil fwa ou fòse ou anpil pou w kapab rezoud yon pwoblèm ou genyen. Men ou pa janm kapab. Mwen pral di w yon bagay. Mwen pa pran swen moun poutèt yo sen, ni pou paske yo obeyi kòmandman mwen yo. Kè kontan sa mwen wè ke ou ta renmen resevwa, li pa lòt kote ke nan lanmou. Wi, kè kontan sa mwen wè ou ta renmen resevwa, li pa lòt kote ke nan lanmou ou ta dwe genyen pou pwochen ou yo. Wi, sa se sekrè a sa. Mwen ba ou li. Renmen. Se sa sèlman mwen swete pou ou. Renmen. Li senp. Renmen. Renmen. Lè ou sispann gen renmen nan kè ou, konsekans la ki rive ou la, se toujou sa ke ou pa vle pou ki rive ou la. Se konsa li ye. Lè ou sispann gen renmen nan kè ou, konsekans la ki rive ou la, se toujou sa ke ou pa ta renmen pou ki rive ou la. Ebyen, men sa pou ou fè. Toujou gen renmen. Mwen renmen ou. Mwen renmen ou enfiniman. Mwen gen kè kontan. E mwen vle pou w kapab konsa tou. M ap toujou la pou nenpòt moman ou bezwen m. M ap toujou prè pou nenpòt siy ou ta fè m. Ou pa bezwen pè ni gen lapèn. Pa santi ke ou endiy pou w kapab pale avè m. Sonje ke mwen vrèman enkyè pou m kapab viv nan kè ou. Louvri kè w pou w kapab toujou gen kè kontan, paske mwen renmen w malgre jan ou ye a. Bon, m ap kite w kontinye fè sa w ap fè la kounyeya. Sèlman, pa bliye ke gen yon bagay ki trè enpòtan ke mwen menm mwen te vin di w jodi a. Renmen. Renmen. Mwen se yon zanmi w ki renmen w e ki enkyete l pou w anpil. Jezi.